peleando en este país. ¡Woo! Nosotros no tenemos Black Hawk aquí. Sube de la Altagracia. Mezanmi mezanmi kòman nou ye se Whip MTL Zo TV nou rantre lakay ou ankò yn fwa pou yon lòt kapsil yon lòt emisyon euh sa nou sot wè la se pa yon fim Hollywood men se bèl e byen ame amerikèn ki debake Repiblik Dominikèn euh aparamman se pa pou atake baz 400 mawozo Men se yon ti pwoblèm gaz yo te genyen, aparamman yo debake lòt bò an nan ayewopò an pou y al fè le plen, epi yo di ke demen yo sipoze ale. Men, antouka, nou pa konnen, n ap swiv, epi n ap mennen plis detay talè konsa. Men, avan tou, m ap sinyale nou ke gè Matisan an rekòmanse depi de twa jou. Nèg yo anvayi nou wi. Shit! Koumanman! Oh! Men gon pakèt moun ki gentan pran bal, on pakèt moun gentan mouri. Menm on elèv lekòl ap fè la pluie et le beau temps sou rezo sosyo yo la, dèske yo rache ponyèt misye avèk on bal. Epi nèg yo kontinye, pandan y ap fè gè an, yo kontinye ap vòlè kamyon gaz tou. M te raple nou nan dènye emisyon an, m te di nou nèg yo te pran 3, 4 kamyon gaz. Eben jodi an m kwè yo pran 6, ki vin bay on total de 10 kamyon gaz ke nèg yo chipe nan men petwolye yo pou nan menm pa yon semèn. 10 kamyon gaz nan menm pa yon semèn. Ou konprann? Pandanstan la, nèg yo ap vòlè moun, y ap vòlè kamyon, y ap vòlè motosiklèt k ap pase. Epi polis yo yo menm kache nan yon ti twou pou y ap filme bandi k ap vòlè moun, olye pou yo met grenn nan mouda yo pou yo atake, pou yo kòmsi al eseye mete lòd nan dezòd, se kache yo kache epi y ap filme. Wè Wè kòman y ap pran, wè kòman y ap pran nèg yo, wè. Wè kòman nèg yo ap, wè sa nèg yo ap fè la. Wè sa nèg yo ap fè men. Wè, èske w wè? Èske w wè DG? Nan figi m nan la nèg yo ap fè bagay sa yo la wi. Nan figi m nan la fè l wi. Wè li, wè men. M te di w baryè sa, li e li kole a Palmera. Baryè wè nèg yo ap fè sa la, li kole a Palmera chèf. Kole a Palmera chèf. Wè aksyon nèg yo? E la yo rete tout moto k ap frape. Men y ap rele moto sa ankò. Tout moto k ap pase rele moto yo. Wè? Konprann ti imaj sa n ap gade la, se yon polis ki filme l. Ou konprann? Epi k ap esplike oh men kòman nèg y ap vòlè, men kòman nèg y ap vòlè. Antouka, pwoblèm p ap janm fini. Ki fè ke se sa, donk gwo gè eklate nan Matisan ankò, ant nèg Vilaj e Gran Ravin kont nèg Tibwa, nèg Krisla yo. An palan de Krisla, fò m di nou tou gen yon lòt bri k ap sikile ki di ke gen 1500 mitrayèt ki rive jwenn nèg sa yo, nèg G9 yo, Krisla, Babekyou e konpani. Ou konprann? Bon, siman moun ki voye l ba yo an te panse e te pou revolisyon vre, men antouka pou lenstan la nèg yo se Ti Lapli nan Gran Ravin avèk Izo ke yo kòmanse atake a mitrayèt sa yo, si yo rive vre, paske n ap oblije bay li an kondisyonèl, paske nou poko gen bon jan prèv pou sa. Lè n ap jwenn prèv lan, n ap mennen l ban nou. Ebyen, pou elikoptè yo ke nou te wè yo, k ap debake an Repiblik Dominikèn yo, se 5 elikoptè. Gen, m kwè gen 3 Black Hawk, pi gen 2, kòman bagay sa yo rele ankò an? Chinook, Chinook m kwè yon bagay konsa. Antouka, mwen m pa yon ekspè an elikoptè. Yon sèl bagay m konnen, m konnen bagay sa yo, yo fè anpil domaj. Black Ops la li menm m konnen l ka mennen, m konnen l ka mennen misil, li ka mennen ròkèt. Ou konprann sa m vle di w, plis li gen yon seri de gwo bout mitrayèt. Pi bagay sa gen lòk ladan l, kòmsi si yo wè yon sib yon kote byen lwen a yon long distans, yo nèk lòk li sou sib lan, yo peze bouton an, epi sa w tande an, bidim bim biw! Lanmò 100 jou pa la ankò. Epi lòt lan li menm, Chinook lan, m espere bon non an sa, pase m kwè e konsa yo rele l, Chinook, yon bagay konsa. Enben sa a li menm se yon lòt bagay terib, terib, terib. E pou sa k fè mwen menm pèsonèlman, sa pa ta etone m ke nèg yo se lòd yo vin met nan dezòd pou de vrè akoz de elikoptè sa a. Le poukwa ki k fè m di nou sa, se paske elikoptè sa a, Ameriken yo toujou itilize l lè y ap fè rekonesans, ou konprann, lè kòmsi yo fèk debake pou yo mennen zouti yo, pou yo mennen zam yo, pou yo mennen tout sa y ap bezwen anndan elikoptè sa yo. Elikoptè sa a tèlman pèfòman, se yon elikoptè ki menm ka mennen machin, ki ka mennen yon seri de gwo atilri lou la. Li gen dwa mennen yon machin tankou djip, y ap woule l atè epi yo mete yon seri de gwo bout misil ladan l, a tèt chèchèz, ou konprann, yo nèk voye l epi kounye a l ap chèche sa pou l al frape an, l frape l. Epi elikoptè sa gen yon ti bagay espesyal li ka fè tou. E pou sa k fè yon gen moun k ap di l gen 2 elis, enben wi l gen 2 elis pou la senp rezon ke l gen dwa rete sou yon falèz, li jis depoze ti dèyè l sèlman sou falèz lan epi tout kò devan an nèt dan l vid, pandye nan l vid epi gason ap desann ak kòd. Ou konprann sa m vle di w lan? Fè ke se 2 gwo zouti ke ameriken toujou deplwaye pou y al fè rekonesans. Ou konprann? Pase Ayiti pa si lwen ke sa, nou konprann, de ameriken yo. Lè w ap gade Florid, ou konprann, pa rapò a Ayiti, se yon bagay plop plop. Fè ke yo pa bezwen nan ap voye bato, yon seri de bagay. Ou konprann sa m vle di w? Pi si y ap deplwaye yo nan zòn nan, se pa Ayiti yo pral vin mete yo la, nan peyi sa a tèt anba bagay. Yo mete yo an Repiblik Dominikèn, epi tou y ap fè rekonesans, epi tou byento nou gen dwa tande bri kouri nouvèl gaye. Antouka, m p ap rete lontan non, paske pou de vrè se pa bagay sa yo m te vin pale non. M te plis vin montre nou ke pandan Matisan ap kraze, e bal ap tire bagay sa yo, men atis peyi an Izo li menm, lè moun panse se sou fwont batay li ye, misye pa sou fwont batay, misye se nan stidyo l li ye. Ou konprann? L ap frape mizik. Ou konprann? Misye soti on lòt tib, jan yo di an, on lòt track. Enben, m ap kite nou sou li. Al enjoy nou. Ou konprann mwen? Epi n ap wè a la pwochèn. Anvan m ale tou, m ap di nou pou nou abone nou a stasyon MTS Zo an si nou poko fè l. Ou konprann mwen? Peze klòch lan, notifikasyon an, tout bagay sa yo. Epi pataje emisyon yo tou silvouplè. Epi ban nou ti like la pou ankouraje nou pou nou kontinye fè travay lan. Ok, a la pwochèn. They still on the beat. Izo, Izo 5 segond. Barata tout dife m nan bouda. Sa k kapab la vin etèn li. Anhan, m pa kwè nan gachèt sèlman. Level 5 Record. Vibe mwen bèl, nèg pap ka kopye kopye. Flow mwen gwo, tankou Tony gwo pye gwo pye. Bob Kayo ap douko l panse l gen bote bote. Tripotay sajès nèt ale mèt note note. Vibe mwen bèl, nèg pap ka kopye kopye. Flow mwen gwo, tankou Tony gwo pye gwo pye. Ou di Roodboy ap douko l panse l gen bote bote. Tripotay sajès nèt ale mèt note note. M vin fè masak sou MC san m pa bezwen zam. Yon sachè dlo pete yo tout kouri san m pa pete bal. M konnen gen youn k ap vin bif mwen m pap pete bal. Se ak mikwo m vin fè masak, nou mèt ret kè kal. M annik jwenn beat la nego, m lage yon freestyle. M vin netwaye beat la nego, nèg yo te fin sal. Ay, m ap pran ti frechè la. M ap pran ti frechè lanmè la. M ap pran ti van lanmè a la, ti vèb la menm la. Lanmè a la. Ay, ap desann frechè m la. Ap desann chalè. Ahan, e sa desann chalè. Bèl ti pye bwa. Bon ti pye bwa m ye la. Kote k gen bèl van. Lò Benz pral pale, gen sa k pral babye, Izo fin lage, kè yo tou sote, challenge tou kraze. M pa vin bay piyay, nan tèt CMC m vin bay siyay. Fè nou konvèti kite rap, like jihad. Ou di w swag sou beat la, vin di m a ki rad. Nou ta dwe peye m paske m ap bay pap bourad. Si w pa t konnen sa se atis mafya peyi a. Tout sa m kraze sou beat sa pou peyi la. Yo te kontamine beat la, m tou geri l la. Di Izo se antidòt, nou mèt al di Baby sa. Vag mwen bèl, nèg pap ka kopye kopye. Flow mwen gwo, tankou Tony gwo pye gwo pye. Bob Kayo ap douko l panse l gen bote bote. Tripotay, sajès nèt ale mèt note note. Vag mwen bèl, nèg pap ka kopye kopye. Flow mwen gwo, tankou Tony gwo pye gwo pye. Ou di Roodboy ap douko l panse l gen bote bote. Tripotay, sajès nèt ale mèt note note. Men challenge, men challenge, men challenge, men challenge, men challenge, men challenge. Tout sa k t ap tann Izo yo, ebyen, men challenge. Gad nèg yo t ap tann dezyèm vès, ebyen se chemiz m bay.